Ok. M pral fè yon tès la, m pral wè si madanm a misye youn pè lòt vre, akoz de kowonaviris la. Ok? Ret la, ann gade ansanm. M pral wè sa, m pral wè sa k pral pase. Edi! Edi! M grangou la wi. M benyen manje, vin met manje sou tab la pou mwen manje. M santi m grangou la, m ta manje yon bagay men m santi kò m pa bon. Mesye, pot manje a vini. Ay, afè kowonaviris la fè tout moun pè moun. Ann di w yon bagay men. Tèt chaje wi. M bliye pa fè alkòl nan men. Pase alkòl nan men w. Sa w gen la cheri? Sa w gen la cheri? Ou genlè pran. Top of his head. A pa kouri cheri. Vin mare w wi cheri. Vini mare w, vini mare w. Solisyon an, pa janm bliye pase alkòl nan men w chak sa w pral fè, chak kote w soti. E si w santi w ap touse, mete kach nen. Pa janm bliye lave men w oubyen pase alkòl avan w manje. Sa se meyè solisyon ki kapab ede w pa atrape viris sa a. Pandan w ap manje a, ou gen dwa bliye w te manyen yon kote, se konsa viris la te nan men w, ou tou vale viris la. Se sèl mwayen ou kapab ede tèt ou, ede fanmi w, ede madanm ou, ede pitit ou. Toujou lave men avan w manje, avan w fè sa w pral fè a. Paske men an pa janm pwòp. Kòman pou w lave men w? M pral montre w kòman pou w ka lave men w. W ap pran men w, w ap mete l anba tiyo. Lave men w, mouye men an premyeman, tout fant dwèt yo, zong yo, epi pase dwèt ou nan fant yo byen, savon ak dlo, pase savonnen men w avèk savon lave ou savon santi bon, nenpòt savon, pa bliye fè sa. Pa touche avèk kenn moun, pa kite moun touche w, pa kite okenn anyen touche w, fè anpil atansyon, se yon maladi ki frajil anpil. Pa kite granmoun yo soti nan lari paske tèt yo di pafwa yo konn gen mès. Eseye chache yon kòd, mare yo, fè yo konnen se nou menm ki la pou nou pwoteje yo, manman w ak papa w, grann ou, granpapa w, pwoteje yo pou yo pa pran maladi sa. Men se meyè solisyon nou kapab pran kont kowonaviris la. Swiv tout enstriksyon gouvènman sante piblik la mete pou sa. Mèsi paske nou te ap swiv mwen ansanm.